E se pa tout paran k ap dakò ba w bourad, ok, lè w pran chemen sa. Pa gen manman oswa pa gen papa, epi mete yon djòb tou, se ke timoun nan pa leve avèk lanmou sa, sa ka koze yon panik. M te gen yon iPhone, ok, epi nou tou lanse sou iPhone nan, pandan nou pa t poko gen materyèl. Ok, se moman ki pase yo, nou vin jwenn materyèl, tou sa pou nou travay. Se nou wè zanmi sa la, nou mande l pou l abòne, nou wè zanmi sa la, nou mande l pou l abòne. Men, pafwa moun nan konn di w li abòne, epi li abòne devan w. Epi kon w vire do, li dezabòne. Epi nou di, ah, sa n ap fè la, kisa sa? Ak tout sa k mennen nou. Nou toujou jwenn sa yo, menm nan videyo, ok, lè w petèt w ap koute nan lari, moun yo toujou ap di, ba, sa n ap fè la, kisa, kisa, jisteman yo pa wè sa, sa pa gen sans nan je yo ankò. M pa wè sa pou m fè ladan l, paske si avan sa yo te konn ap di pa t gen danje, m pa kwè gen anyen ki te ka fè m bay vag. Bonjou, bonswa tout fanatik Seta. Se toujou yon plezi pou n ka prezante yon nouvèl epizòd nan kad travay Seta ap fè nan kominote a. Jodi a nou genyen nan Ann Konnen Plis, nan sousi pou n kapab pèmèt ke ou konnen plis de atis, eslamè, chantè, moun ki nan domèn teyat, moun ki nan lòt domèn tou, ki parèt enpòtan pou w kab konnen lavi yo, eksperyans yo. Jodi a nou gen yon jèn gason ki trè kosto. Se avèk li nou pral genyen pou n fè yon ti kout pale. Bonjou Rolph, byenvini nan sit la. Bon, bonjou John Ley. Bon, se yon plezi pou mwen pou mwen avèk nou pou jodi a. E pou piblik Seta la epi tout moun ki pral jwenn chans gade videyo sa, kanmenm yo ta renmen konnen kiyès ou ye. Se kiyès ou ye, Rolph Terson? Bon, An reyalite, pou prezantasyon an, m ap jisteman bay non an, paske m trè diskrè nan yon sans tou. A men bon, non pa m se Rolph Peterson Joseph. Bon, mwen se atis pent, mwen se fotograf, serigraf tou. E ou se atis pent, e kisa ki te pouse w ale aprann bagay konsa? Bon, nòmalman, li pasyon tou, ok, m renmen sa epi m aprann. E ki wòl paran w yo jwe nan pèsonaj ou ye jodi a? Bon, ann nou antre nan sinema, yo jwe yon wòl enpòtan, paske gen pafwa, ok, se pa tout paran k ap dakò ba w bourad, ok, lè w pran chemen sa, men yo toujou mete ankourajman, ok, pou chemen an. Selon anpil moun, pitit gason toujou gen panchan pou manman. Èske li konsa bò kote pa w tou? Bon, nòmalman, m ka di m renmen ni papa m ni manman m paske yo fè yon sèl, kidonk fò m genyen l pou toulède. Èske li pa plis bò kote manman w? Toulède. Ok. Ki eksperyans ou te fè nan anfans ou ki make tout lavi w? Bon, nòmalman, m sonje se te lè m te nan kindè. Epi, lè m ta pral lekòl, m te tonbe kriye. Konnen m pral kite fanmi an pou m al pase yon tan avèk yon moun ke m pa menm konnen byen. Lè sa se te Madam Ènit. M kwè se yon moun ke m p ap bliye. Epi, m pa t vle rete. Ok, epi, li vin wè sa, li pran m. E lè l pran m lan, li mete m nan sal la. Nenpòt sa m fè, se bravo. Mèt bon pa bon, bravo. Lè sa, sa vin ban m anvi rete. Ok, jiskaske m tèmine lekòl. Kisa w konprann de yon timoun ki leve san manman, san papa? Bon, tou depan, yon timoun ki leve san manman, san papa, tou depan de mantalite timoun nan an swa. Li ka ba l plis fòs pou l avanse pi byen nan lavi. Men se konsa tou, ke vin pa gen manman oswa pa gen papa, epi mete yon chòk tou, sè ke timoun nan pa leve avèk lanmou sa a, sa ka koze yon panik wi. Men, li ka leve avèk yon grann, se li ka pa gen manman, li ka pa gen papa, men li ka avèk yon grann oswa yon matant, men li santi l gen yon paran. Se w ta jwenn chans retire yon chapit nan liv anfans ou a, kisa li t ap ye? Ah, lè m p ap retire l, m ap kite l jan l ye a, koz yo paran m te fè efò, ok, pou yo te ale m dwat, ok, paske gen yon laj, wi, se sou kont paran. Sa vle di te fè tout sa k posib pou te ale dwat, kidonk m pa wè anyen m te ka retire. Ok, yon mo ki ka rezime lavi anfans ou se kisa l ye? Bon, gen yon mo ki ka rezime lavi anfans mwen, bon, nòmalman se toujou lwayote. Kòman ou eksplike lwayote a bò kote pa w? Sa vle di, pou mwen menm, ok, ou fè yon bagay la, pa egzanp la, ou nan kay la, bagay la ka mal, men ou pa pè di se ou menm, ok, ki fè sa. Men èske nan kad anfans ou, ou te jwenn dè ka kote ke ou fin fè yon bagay ki pa bon, e lè moun nan ka, lè papa w oubyen manman w vin kote w, ou di wi se mwen ki fè l? Bon, nòmalman, sa ki te konn pa bon, se kraze vè lan sèlman nan jwe boul andedan kay la. Ok, se sèlman sa. Men te toujou gen kouraj pou di wi se mwen menm, malgre nou te de frè anndan kay la, se mwen menm ki fè l, m ap di se mwen menm ki kraze l. Ok, men ou te pasyone de jwe foutbòl, byen si. A wi. Kote pasyon sa? Bon, an vrè pasyon sa toujou la, men koz sante m fè m pa kontinye avèk spò foutbòl la. Ok, m konprann sa. Kounye a nou pral antre nan domèn sinema, yon domèn ke nou ap evolye ladan l kèk tan nan kominote a. E ou se sineyas, aktè nan Vi Botal, fim. Kote lide Vi Botal la soti? Bon, Vi Botal li menm li kòmanse avèk nou, nou twa. Lè m di nou twa, se te Macolin Joseph gran frè m, epi Myrtil Loudjina, m ka di se sè nou, epi mwen menm Paul Peterson. Bon, ide a te soti pou nou te kòmanse fè ti videyo funny, ok, pou fè moun ri, paske se te sa nou te wè. Paske ri a m kapab di se yon medikaman ki pa gen pri. Yon moun ka gen yon malèz, epi yon ri ede l repran fòs li. E ki pi gwo kontrent nou te rankontre lè nou t ap lanse Vi Botal? Bon, nòmalman, sa li menm li soti nan antouraj. Kote lè w ap kòmanse, moun toujou di, Ah, ah, sa n ap fè la, kisa sa, ah, kot sa ap mennen nou? Bon, nou toujou jwenn sa yo, menm nan videyo, ok, lè w petèt w ap choute nan lari, moun yo toujou ap di, ba, sa n ap fè la, kisa, kisa, jisteman yo pa wè sa, sa pa gen kras sans nan je yo, anfèt. Nan ki nivo ou mete sinema nan lavi w, yon antrepriz, yon pastan, yon chwa? Bon, nòmalman, nan moman sa yo nou ka di se yon pastan, paske li pral vini pou pasyon. Men, li p ap rete, ok, yon pastan, men nan yon lè kanmenm li ka yon antrepriz, ok, se tou depan de jan nou evolye ladan l. Pa rapò a sa yon seri de moun konn ap di lè n t ap kòmanse, e ki leson n tire pa rapò a konjonkti ke n ye la pou le moman, w ap evolye, kontinye ap evolye nan domèn sinema? Ki konklizyon ou fè? Bon, kòman n te ye? Okòmansman, nou te konn ap mande abòne pou Vi Botal Film te monte. Se te nou wè zanmi sa la, nou mande pou l abòne, nou wè moun sa la, nou mande pou l abòne. Men, pafwa moun nan konn di w li abòne, epi li abòne devan w. Epi kon w vire do, li dezabòne. An vrè, nou konn fè konbyen abòne? Pa egzanp la, si n fè 12 abòne nan wout. Epi lè n ap gade chanèl la, nou wè li rete menm jan an. Kidonk moun yo dezabòne. Bon, sa pa t fè nou dekouraje, paske li pasyon tou, se yon bagay ke ou renmen fè. E m pa kwè menm ke ou t ap di si ou t ap di sa ki pou ta met dekourajman. Ok. Lè ou gade kote ou soti, y a pa vrèman bay gwo sineyas oubyen aktè, kisa ou di tèt ou? Bon. Pa genyen anpil aktè vrèman vre nan milye kote mwen soti a. Men, te toujou gen anpil pwodiksyon. Pafwa sa rive yo kraze pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Se sa k fè nou menm nou te vini avèk Vi Botal, nou te kòmanse nou twa. Nou twa se twa moun ke m sot site yo, se Lucci epi Macolder. Epi mwen menm nan ide pou n pa t pran fwa swa moun ki te la avan yo konn abitye pran. Anfen se sa pou sa te ka ale pi lwen. Èske tou lè twa, èske nou tou lè twa toujou nan Nou tou lè twa, nou toujou la. Ok, plis lòt moun lè gen pwojè nou envite pou sa ka mache pi byen. Ok, pou moman a konbyen nou ye nan efektif ki aktif nan an global? Bon, nou yon douzèn paske genyen lòt jèn nou wè ki gen ide a ki nòmal pou nou chwazi swa nou ansanm, yo antoure nou pou nou ka fè sa pi byen mache. Ki tip de sèn ou plis renmen jwe? Bon, nòmalman, m pa rayi sèn aksyon yo. Sèn aksyon yo, m pa rayi yo. Ebyen, nou di m ke Bèl Pwason se te sitou fè de senaryo ki te pa funny. Wi. Men poukisa ou, m panse se sa w t ap premye di m. Paske se li a la baz. Non. Nou te kòmanse konsa, ok, pou fè moun ri, men an mwen menm, paske m edite videyo yo tou, m mete efè, sa vle di m santi m pi byen, swa lè m nan yon sèn aksyon oubyen lè m ap travay yon sèn aksyon. Kisa ki konn fè ou anvi bay vag nan domèn sinema? Bon, an vrè, m pa wè sa k konn fè m bay vag paske si avan sa ou te konn ap di pa t deranje m, m pa kwè gen anyen ki te ka fè m bay vag. E James Fòkè se yon modèl pou tout jèn ki nan depatman. E li se moun Latòti, li fè yon bon bout tan Senlwi. E kisa ou konprann de siksè James Fòkè fè a? Bon, nòmalman se yon bon, wi, paske nan lè nou te kòmanse, m kwè li menm tou, li te gentan avanse. Men bon, nou toujou gade yo, paske depi se sinema, ok, nou pa gen panik, nou toujou gade yo. Bon, nòmalman, se yon bon, se yon modèl tou, epi m ka di se yon egzanp tou pou nou menm nan kominote a, paske nòmalman li gen yon fason li te kòmanse, epi ou wè kounye a la kòman sa ye. Pa rapò a travay la, ki leson ou tire pa rapò a? Bon, nòmalman, gen nan yo ki fè ri. Ok, ou ka rete konsa epi ou tonbe sou James Fòkè epi nòmalman ou pran plezi nan gade l. Men pafwa tou li konn lage bagay tou ki gen rapò avèk leson moral ou aprann de yo tou. E ki pwodiksyon ou prefere, Wilmix ou MK Nation? Bon, an vrè nou menm nou pa gen pwodiksyon prefere, depi se sinema li ye, nou dakò. Men kanmenm gen tip daktè ke ou renmen pa rapò a jan act, èske ou pa gen yon aktè prefere nan se sa? Bon, an vrè, depi se sinema li ye, m gade l. Ok, nou tire leson, nou apresye l, epi an menm tan. Anpil moun wè sinema kòm yon espas pou jèn yo fè debòch. Kisa ou konprann de sa? Bon, an vrè, nan kominote a tou, nan antouraj la tou, yo wè l konsa tou. Se sa k fè ou wè ou ka ap kòmanse epi yo ka toujou wè sa mal. Paske yo ka panse se menm ide avèk swa sa k pase deja, tou sa. Men se sa k fè nou pran prekosyon avèk Botal pou n pa lèse ke twòp moun rantre, paske lè w gen jan de aktivite sa yo, li bon lè w gen moun ki fè pati. Men konsa tou, gen moun ou ka gen ki rantre epi sa vin fè nan de twa semèn, pwodiksyon vin, ou tande non pwodiksyon agoch li adwat, lè sa li vin pa tèlman bon. Se sa k fè nou te pran prekosyon, nou gade moun n ap lèse rantre. Se vre gen moun ki gen talan, ok, nou apresye talan. Ou ka wè yon moun gen talan epi nou rele l vin jwe avèk nou pou yon pwojè. Epi pwojè l fini, nou wete l ankò. Pa rapò a lè n te kòmanse, rive jounen jodi a, e ki avantaj ou tire de sinema, kisa w di tèt ou anplis de tan eksperyans sa ou fè nan domèn sinema? Bon, nòmalman nou viv de eksperyans. Men, premye jou nou te kòmanse avèk zewo abòne. Nou sa ladan l tou. Nan epòk nou konn ap mande, ok. Men pou jounen jodi a, m kwè nou nan 4 K, ok. Bon, kanmenm se yon travay ki fèt ti kal pa ti kal, men kanmenm afòs n ap travay, n ap rive kanmenm. Èske pa rapò a objektif ke nou te vize nan Pivotal Film, èske nou ka di ke nou a 90 pousan atenn objektif nou, nan ki pousantaj nou ye? Non, si pou nou pale de objektif yo, m ka di yo anpil vrèman, paske gen sa ki rele, bon, li vini pou pasyon, men yon pwodiksyon nòmalman, si w pran yon sinema, fòk ou kapab petèt viv ladan l tou. Ok, nou menm nou pa t rete sèlman nan sinema, se sa k fè nou te gen moun ki te avèk nou ki lèse nou. Poukisa? Paske nou pa travay kif kif, nou pa choute chak pwen. Sa vle di nou toujou pran brek. Paske gen moun ki nan domèn nan ki avèk nou, ki gen lòt aktivite pa l. Men si chak jou, ok, nou mete yon aktivite, li ka petèt bòykote aktivite pa moun nan. Pou sa, nou kreye yon espas, chak yon okazyon, nou travay epi nou pou nou pa tèlman deranje moun. Men gen moun tou ki santi pou yo nan sa, fòk yo travay chak jou. Bon, nou pa t wè l konsa yon fason pou nou pa twò deranje anpil moun. Ki konsèy ou genyen pou tout jèn ki enterese e tout moun ki enterese ak domèn sinema men ki pè lanse yo ladan l? Bon, nòmalman, ide a ap mache se avèk aksyon. Ok, si ou genyen l ou pè lanse l, bon, se kòmsi ou pa ta menm bezwen fè ide a. E m panse ke nou pale an gwo sou eksperyans ke w fè nan domèn sinema. E nou sanse rive nan fen kozri a. Men t ap manke a nou pa ta remèsye w pou sakrifis ou fè pou kapab vini patisipe. E ou se premye moun ke nou pran nan kad sòti nan emisyon sa, paske li te totalman rezève a manm CETA, men nou te jije nesesè pou ke nou pran lòt moun e se ou menm ke te fè premye apwòch la e ou te reponn pozitivman pou kapab vin patisipe. Men avan ke ou ale, èske ou pa gen yon konsèy kèlkonk pou, bon, kòman m te ka di sa? Pou manm Vivotay yo ki va jis gade videyo sa, e si w t ap di yon mo, kisa w t ap di yo? Bon, nòmalman m toujou pa gen dènye mo, ok. Men, nòmalman, se pa, y ap toujou tonbe sou videyo a, paske m kwè yo abòne avèk CETA, ok. Epi ou menm tou ki ap gade videyo a, pa bliye, ok, peze ti pous la pou w kapab abòne avèk CETA pou w ka jwenn tout rès, ok, pwogram yo. Alò, yon ide, yon konsèy, se jisteman, ok, nou te kòmanse travay, n ap kontinye travay. Men sof ke nou p ap tèlman ale jan lòt moun yo te vle l la, sa vle di maten, midi, swa, nou travay, ok, lè sa nou n ap jere aktivite nou epi sinema. Bon, Gerson, pou tèmine, definitivman, se kisa, yon dènye mo? Bon, se yon remèsiman tou, m ap di staff CETA la mèsi. John Ley te fè m apwòch la, bon, se pa yo panik. Bon, se CETA, Vivotal, sinema, san pwoblèm. Merci infiniment, Wolf. À la prochaine. Merci, CETA.